Bonjou zanmi m yo, bonswa. Nan lè n ap tande mesaj la, m espere ke mesaj sa li va itil nou pou nou kapab evite pou nou sanksyone pa fiskalizasyon k ap fèt nan peyi a. Espesyalman nou fè mesaj sa pou zanmi nou ki ap viv isit nan Chili. Nou konnen dèfwa nou andwa pa gen tan swa pou nou fè nouvèl oubyen pou nou kapab konsilte sou entènèt la. Men sa fè ke mwen m panse avèk nan moman sa m pote ti videyo sa pou nou, ki se pou nou kapab itilize cache-nez, jan yo di an espanyòl, mascarilla. E se yon bagay ki osi senp. Gen moun ki fè l avèk papye, gen moun ki fè l avèk yon twal, gen moun ki fè l avèk yon foula ke yo te gen. Oubyen tou gen moun ki achte mascarilla. Gen mascarilla ki vann depi nan 500 peso, 1000 peso, 2000 peso, 3000 peso, jiska 5000 peso. E sa depan de rezistans li. Men sa e pa pri a ki enpòtan. Sèlman se izaj la ki enpòtan. Aktyèlman nan Chili, li obligatwa depi apati de yè nan maten, li obligatwa pou nou kapab itilize mascarilla. Sa vle di, depi ou pa itilize mascarilla, w ap monte yon sèvis transpò piblik oubyen prive ki peye, ou dwe itilize mascarilla. Kòman ke ou dwe itilize? Mascarilla dwe bouche bouch ou avèk nen ou. Si ou soti nan lari a, yo wè ke ou pa itilize mascarilla, y ap ba w yon multa. E multa sa a, li varye, sa depan de zòn ke ou twouve w la, paske gen zòn ki gen sa yo rele, gen zòn ki an karantèn, gen zòn tou ki se pa sèlman an karantèn. Pa egzanp, si yo twouve w ou te nan zòn metwopolitèn nan, w ap soti al nan yon lòt zòn, pa egzanp, yo pa dakò, tankou peryòd semèn sent sa, moun ale nan dezyèm kay. Pa egzanp, ou ta di, w ap viv Santiago, epi w al vizite yon zanmi w ki Osorno, w al vizite yon zanmi w ki Paine, w al vizite yon zanmi w ki Valparaíso. Sa vle di nan moman sa, se kote w rete a, se la pou, kote w abite a, se la pou w rete. Yo pa bay aksè, se pa yon peryòd vakans ke nou ye, se yon peryòd kote ke yonn bezwen lòt, yonn bezwen lòt. Kòman yonn ap bezwen lòt, yonn ap pwoteje lòt. E pou m pwoteje w, pou w pwoteje m, se rete lakay mwen, epi mwen m rete lakay ou. Nan moman sa la, pa gen pyès bagay ki ouvri. Tankou si yon moun ta di l ap soti, sa ou l ap fè yon tramite, oubyen pou li ale achte yon bagay. E sa ki priyorite nan moman la, se pwoteje vi w, se pwoteje vi m. Se sa k fè m pote ti videyo sa pou nou nan lè sa. M konnen gen nan nou k ap dòmi, men enpòtans lan, m panse avèk nou, epi m pa ta vle anyen mal rive nou, pou nou ta ekspoze vi nou, pou n al jiskaske n al peye yon multa. Si travay ou nan moman an pa ba w karantèn, enpòtans nan moman an, se pwoteje tèt ou. Kisa k pwoteje tèt ou a? Non sèlman pwoteje sante w, w ap pwoteje pòch ou tou, ki se izaj cache-nez sa, ki se mascarilla. Mèsi anpil. E m swete ke nou wè, nou gade videyo a, nou abone a chanèl la, epi nou pataje videyo a. Mèsi anpil.